Hello, hello, hello. Bonswa, bonswa, bonswa. Kòman nou ye? Hi guys. So, mwen pral fè yon ti pale ansanm avè nou. Ok, one second. Modifiye. Un instant. Hello, hello, hello. Sorry, guys. I'm back. Sorry. I had to help someone. So, sijè nou, nou konnen ke pa kite moun manipile w, ok? Gen anpil moun ou wè ke y ap rann ou sèvis, se yon fòm de manipilasyon. Ok? Gen tout fason yon moun ka manipile w. Se pa lè yon moun ap ba w bon konsèy sèlman ki vle di ke moun sa se byen l vle wè pou ou. Gen moun ou wè k ap aplodi pou ou, se manipile l ap manipile w. Gen moun ou wè ke ti krik ti krak li prèt pou l rann ou sèvis, se manipile moun sa ap manipile w. Ok? Gen de fwa ou konn wè ke ou gen dwa nan yon travay. Travay ou a ka ba w 13 dola pa lè oubyen 15 dola pa lè. Epi ou gen yon zanmi ap di w konsa ke, a kite travay ou a, vin nan travay mwen an. Travay mwen an ap ofri m plis kòb. Men ou menm ki pa reflechi, se lajan ou wè. E tandiske ou te gen dwa gen 10, 15 an nan travay ou, ou pa janm gen pwoblèm. Ou gen asirans, ou antre lè w vle, ou soti lè w vle, ou kòl sek lè w vle. Ou gen yon bon bòs, ou pa gen yon bòs k ap ba w pwoblèm. Moun k ap ofri w travay 18 dola, 20 dola, sa pa vle di ke travay li asire pou sa. Gen moun se manipilan yo ye, pa kite moun manipile w. Akoz yon zanmi w ofri w yon travay 20 dola, men ou menm ou kouri w al kite pa w la, ki te konn touche 13 dola pou w ap kouri pou 20 dola. Pafwa nan lavi w ap kouri pou lapli, w al tonbe nan larivyè. Men travay 20 dola zanmi w lan ke w al pran, ki garanti w ke w genyen? Li gen dwa pa gen asirans. Men sonje byen, demen si Dye ve w ka tonbe w malad. W ap bezwen asirans sa. E travay 20 dola sa zanmi w lan ap ofri w lan, petèt li menm pou tèt pa l, li ka pa gen asirans ladan l. Ok? Li gen dwa pa solid ladan l. Ki ve di ke se pa tout bagay ki parèt lò ki klere. E pa tout lò ki klere. Gen bagay ou wè klere se fo lò yo ye. Gen bagay ou wè k briye se fo dyaman yo ye. Anpil moun deyò a, gen de fwa pèsonaj ke y ap moutre w la, moun yo moutre w la, se pa moun sa yo ye vre. Gen moun ki moutre w yo gen lajan, yo rich, yo soti nan gran fanmi, yo gen renome, e an reyalite ou pa konn si se vre. Gen anpil moun ou wè ki k ap ofri w diferan bagay nan nèt la, se kont pou ta tiye tèt ou wi. Ou menm ou wè zanmi w lan k ap flache lajan l, k ap mache sesi, k ap di w li sexy, li se lòt bò. Ou konnen si se yon bon sexy l ye? Ou te gen dwa pèdi, ou te gen dwa peze 300 liv, w ap bay tèt ou pwoblèm akoz ke gason pa janm gade w, e tandiske zanmi w lan ki sexy an, ou pa konn konbyen fwa yo fann li avèk kouto. E moun k ap montre w tout bagay perfect nan lavi l lan, li gen bèl fòm, bèl dèyè, bèl bagay. Lè l ap dòmi leswa, ou pa konn konbyen soufrans l ap andire. Ou pa konn konbyen konprime l ap pran pou soufrans. Men ou menm, ou gen dwa gen yon gwosè ke ou ka pa renmen gwosè a, men sa pa vle di ke pou bay tèt ou pwoblèm akoz ke ou pa gen menm pwa ansanm avèk zanmi w. Gen anpil moun deyò a, se manipilan yo ye. Moun manipile moun tout sòt de fason. Ou gen dwa wè yon moun vin parèt devan w, l ap pale fransè, li fè pòz se li menm ki pi sophisticated, se li menm ki konn pi pale. E tandiske ou pa konn konbyen èdtan li chita devan YouTube pou l ap aprann tout pawòl sa yo ke l ap di w la. Pa bay tèt ou pwoblèm, sispann kite moun manipile nou. Gen moun ou wè k ap kondwi deyò a, yo gen yon bèl machin, Èske w konnen machin sa se pou yo l ye vre? Ou pa konn wè gen de moun, m ap pran egzanp sou nèsizèd, gen anpil nèsizèd ou wè ke yo gen pi gwo mak machin ke doktè. Men tandiske yo pa ka dòmi lakay yo non. Lè w parèt pi bèl machin nan se yo menm ki genyen l. Menm moun ki travay nan londri, pi gwo machin nan se yo menm. Ou gen dwa wè ou parèt ou wè moun sa gen yon gwo kay, men èske w anndan kay moun nan pou w wè ke ki dènye fwa li menm met tèt li sou matla a? Ou pa konn sa. Gen moun se drive by sèlman wi yo fè lakay yo. Drive by sa vle di ke moun sa vin lakay li, li parèt pou inètan, ok, li salye tout fanmi an, bloup l al nan travay. E ou menm ou te gen dwa gen yon travay k ap touche 15 dola pa lè, men 15 dola pa lè a li peye bil ou, 15 dola pa lè a li fè w gen tan pou pitit ou, 15 dola pa lè sa gwo jodi samdi sa ou gen tan pou mari w, ou gen tan pou madanm ou, 15 dola pa lè sa ou rete san kè sote. Men nou menm pafwa nou renmen ilizyon. Gen anpil bagay y ap vann nou deyò a nou panse se vre. E konsa tou gen moun ki toujou ap di konsa, oh mwen menm, mwen soti nan yon ras ke ki gen gwo non, mwen soti nan yon ras ke ki pa nan rans avèk moun, mwen soti nan yon ras ke yo difisil pou jwenn yo. Men sa k fè yo difisil pou jwenn ras sa a? Petèt ke twa ka moun nan ras sa ka nan prizon. Si moun nan nan prizon, p ap fasil pou jwenn ras la vre. Petèt ke mwatye moun nan ras sa ka anba tè, si yo mouri kote w pral jwenn yo a? Gen moun se manipilan yo ye. Gen moun ou wè ke k ap aplodi w, k ap ankouraje w, se pa pou ou menm. Depi kilè moun te konn renmen moun konsa? Anpil fwa, moun ou wè k ap ankouraje w la, se paske demen si Dye ve, se glwa wi l ap tann pou l pran. Pou lè l rive devan yon moun pou l di konsa, A, Shirley ou wè ki yon doktè la, se gras a mwen menm wi. Si m pa t konn babysit pou Shirley, si m pa t konn ofri l manje lè mari l t ap bay pwoblèm, Shirley pa t ap rive la non. Men pou sa pa rive, gen kèk desizyon ou pral fè, ou pa bezwen yon bodyguard bò kote w. Gen kèk chwa ke ou pral fè, ou pa bezwen yon zanmi w ansanm avè w. Anpil fwa nou konn pèdi chans nou, se nan trennen moun dèyè do nou. Gen moun ou wè ke moun nan di w l ap ba w èd, moun nan pral ede w, li pral leve w atè a. Li pa bezwen moun konnen ke si l fè yon bagay pou ou. Men ou menm ki pa janm kite yon moun bò kòt ou, tout kote w ale, w ale avèk Dayana. Ou pral rankontre yon gason pou la premye fwa, se pou Dayana t ale. Dayana ou mennen dèyè w la, petèt nèg sa w t al rankontre a, li te gen dwa mari w deja. Sa fè l pa mari w paske Dayana wè se yon egare w ye, lè w pa la, Dayana al tante chans li, epi annapre w pral di nèg vakabon, nèg sesi, nèg selòt, bon e pa vre ditou. Tina ou wè k pa madanm ou jodi a, se paske ou te trennen yon zanmi w ansanm avè w, annapre w pral di ke fanm sa pa serye, fanm sa pa konn sa l bezwen, se pa sa ditou. Se pa tout kote w prale ou bezwen yon chèf ansanm avè w. Gen kèk kote w prale ou bezwen pou al la pou kont ou. You don't need a bodyguard. Se pa tout desizyon w pral fè pou tout moun konnen. Gen 3 bagay nan lavi, ok, se ou menm sèl ki pou sipoze konn sa yo. What you feeling in your heart. Santiman ke w gen nan kè w. Se pa tout moun ki sipoze konn sa. Sa k nan panse w e sa k ap sot nan bouch ou. E pa tout moun ou renmen non pou w di moun sa. Gen de moun ou wè w renmen swiv moun nan. Ou pa bezwen al di zanmi w. Lè w al di zanmi w sa, zanmi w te gen dwa pa wè moun nan. The fact that ou prezante imaj la devan zanmi w lan, kounye a ou vin mete atansyon zanmi w lan sou plas moun nan. E tandiske, si w te kenbe afè w nan kè w, petèt zanmi w lan gen dwa pale pi byen pase w, men ou menm, gen yon jan w te ka apwoche moun nan, moun nan te ka ba w chans wi. Anpil fwa nan lavi, se nou menm ankò wi ki detwi chans nou. Kenenpòt bagay sòti nan bouch nou. Bagay m toujou rayi tande lè moun ap di, oh m pa bezwen moun. Moun pa janm pa bezwen moun. Tout moun bezwen moun nan lavi. Lè w malad w al lopital, kiyès ki swanye w? E pa yon moun ki swanye w? Lè w al nan yon restoran ou grangou deyò a, kiyès ki sèvi w? Se pa yon moun ki sèvi w? Ou ka pa bezwen yon moun ki fè w mal, ok, men sa pa vle di se moun ou pa bezwen an jeneral. E kiyès ki chwazi moun pou ki fè nou abi? Se pwòp nou menm ankò wi, ki ve dire ke ènmi nimewo 1 se tèt pa w. Se ou menm ki chwazi moun pou ki vin detwi w. Se ou menm k ap chwazi moun pou ki pale w mal. Si w se yon moun prive, si w ap, si w nan yon sitiyasyon kounya kote ke w avèk yon moun ki pa konprann ou, kote ke ou ka pa gen mwayen, gwo jodi samdi sa, ou ka pa gen lajan pou al achte yon manje pou manje, men guess what? Si w pa envite Tina lakay ou, si w pa rakonte Tina biznis ou, si Tina pa konnen ke mari a pa t dòmi lakay la yè swa, si Tina pa konnen ke madanm nan pa janm fè manje, si Tina pa konnen ke madanm nan se nan yon lòt kay li t al dòmi, kòman Tina pral fè vann ou? Kòman Tina pral fè vann ou? E konsa gen anpil moun yo toujou ap di konsa ke oh mwen granmoun, mwen fè sa m vle. But guess what? Ou wè rezo sosyo sa ou wè sa, ou wè k ap gade w la, gen anpil moun k ap gen pwoblèm pou li menm. Si yon moun akize w, yo di w tiye yon moun, premye kote ou panse yo prale, ki bò? Yo pral wè ke ki mòd de tip moun moun sa ye. Èske l se yon moun ki toujou ap manke moun dega sou rezo sosyo? Èske l se yon moun ki vyolan? Èske l se yon moun ki maledve? Èske l se yon moun ki brital? Kòman l ye ansanm avèk yon moun? Gen de fwa se konpòtman w wi ki kondane w. Ou te gen dwa yon moun ki maledve, ou pa konn kòman pou w pale ansanm avèk yon moun, e tandiske yo akize w de yon krim ke w pa menm konnen, w pa menm okouran, w pa menm fè menm. Men kisa ki vin kondane w? Konpòtman w. E tout jan yon moun ap aji sou social media a, ou panse l pa rikòde? Of course li rikòde. Menm lè w fè yon videyo, pa panse w just efase videyo a sa fini. Non, li pa fini. Gon kote ke yo store li. E si yo ta bezwen menm videyo sa, si lapolis ta bezwen l, ou pa panse y ap jwenn li 1 2 3? Of course y ap jwenn li 1 2 3. E konsa tou ou menm ou kanpe sou nèt la, w ap fè tout kalite malpwòpwete, ou pa konn kiyès k ap gade w. Ou pa konn kiyès k ap gade w. Sitou moun ann Ayiti yo. Gen moun yo met nan tèt yo, oh, m pa gen fanmi, m pa gen zanmi, m pa gen okenn moun nan peyi etranje, m ka fè sa m vle. Men oke, men sa pa vle di ke sitiyasyon w la ap rete menm jan. Pa gen okenn sitiyasyon ki pèmanan. Ou gen dwa pa gen yon moun pou ki ede w, ou gen dwa pa gen yon moun pou ki fè w antre nan peyi etranje, men demen si Dye ve, sa k pa pou w di w nèg ou pral rankontre a, se Etazini l ap soti. Nèg ou pral rankontre a, se Kanada l ap soti. Nèg ou pral rankontre a, se Lafrans li pral soti. Men lè nèg sa ap gade ke tout tenten w konn ap fè sou rezo sosyo a, ou panse ke l ap gen nen pou l al achte yon tikè pou l al anba a pou l vin antre w isi pou l prezante w avèk fanmi l? Heck no, li p ap fè l. Gen anpil moun yo met nan tèt yo I have nothing to lose. No! Tout moun gen yon bagay pou pèdi. Ou gen dwa pa wè sa ou pral pèdi a, but everyone have something to lose. Everyone. Menm moun ki toujou ap fè tenten yo tou, of course yo gen yon bagay pou pèdi. Poukisa yo pa ka wè l? Paske li poko lè pou wè l. E gen moun tou se lè yo rive nan yon laj wi yo pral kòmanse pran konsyans, yo pral di kèt man, mwen fè 18 an nan yon peyi, kisa m reyisi? Gade tèl moun mwen te konnen depi lontan, li gentan nan retirement, li gen kòb pou l retire. E mwen menm, si se pa yon zanmi ki fè yon GoFundMe pou mwen menm, m p ap ka dòmi. Si yon zanmi pa fè yon GoFundMe pou mwen menm, antèman m p ap ka chante. Si yon zanmi pa fè GoFundMe pou mwen menm, bil telefòn mwen, anyen p ap ka peye. Ki veut dire que tout tan sa ou te genyen an, zanmi w lan te genyen l tou. But guess what? Zanmi w lan pa t kite se ou menm ki te pou ba l konsèy. Zanmi w lan li menm lan li te swiv kè l, li te tande panse li e li te aji jan l sipoze aji. Men gen moun deyò a ti krik ti krak ke nenpòt moun ka manipile yo. Si moun nan di w kouri, ou kouri. Si moun nan di w joure on moun, ou joure on moun. Si moun nan di w konsa ke, tande non, ah, kite nèg sa, nèg sa p ap itil ou anyen, ou menm kòm egare w al kite nèg la. Zanmi w lan ka wè nèg sa p ap itil ou anyen paske zanmi w lan ka vle nèg sa pou tèt pa l. Zanmi w lan ka wè ke on egare tankou w, kòman l fè gen nèg sa nan men l. Nèg sa se nan men m wi l ta sipoze ye. E pa tout moun ki fè bachelor ki entèlijan. Gen idiot ki fè bachelor yo tou. Gen moun tou ou wè yo pa al lekòl, e tandiske afè moun sa ap byen mennen. Men pa met nan tèt ou paske zanmi w lan pa al lekòl afè l ap byen mennen menm bagay la pral rive pou ou menm. E pwoblèm sa anpil Ayisyen genyen. Yo di ke oh, bon, Esther ki vini avan yè la, Esther al aprann yon ti LPN li gentan achte gwo kay sa, ebyen bon m al aprann yon ti LPN tou m achte yon gwo kay, men èske kredi w menm jan ansanm avèk kredi Esther? Èske mari Esther genyen an se li menm ou genyen? Èske fason Esther panse se konsa w panse? Fason Esther aji e konsa w aji? Èske lè Esther t ap aksepte pou l soufri, pou l ka fè ekonomi, èske w se yon moun ke ti krik ti krak, ou bezwen al nan Victoria Secret pou al achte tout bagay anndan Victoria? Ou bezwen al achte soulye Louis Vuitton oubyen ou bezwen al achte valiz Prada. Gen anpil moun k ap fè bagay se pou moun wè. E konsa tou gen anpil moun, e lè yo rive nan yon laj yo pral di si yo te konnen. Ou gen dwa wè yon ti jèn fi kanpe devan w, ou di, kèt men, ti fi sa sexy, ti fi sa byen kanpe, m ta renmen konnen sa l fè, sa l fè. Epi zanmi w lan kòm ou lè w te gare l ap di w konsa ke, oh pitit, m sot al wè yon doktè Jacquelin la, doktè Jacquelin koupe nan vant mwen, doktè Jacquelin ban m yon dèyè solid, doktè Jacquelin ban m kòmsadwa. E zanmi w lan moutre w ke sou rezo a, tout bagay pafè pou li, li sexy, li konn abiye, li konn mache, e tandiske sa se devan w. Men lè computer a pa turn on, ok, lè kamera pa sou li le swa, ou pa konn ki soufrans ke l ap pran akoz de operasyon sa l te fè l retire nan vant li an. Ou pa konn konbyen konprime pou l pran, pou l ka digest manje lè l fin manje. Ou pa konn konbyen piki l ap pran pou dèyè a ka rete gonfle. Ki vle di w ke gen anpil bagay ou wè moun ap prezante w sou rezo a, se ilizyon l ye, li pa reyalite. Reyalite pa yon zanmi w pa reyalite pa w. Reyalite pa m pa reyalite pa w. Gen anpil moun yo toujou met nan tèt yo, an, si entèl entèl ka fè l, m ka fè l tou. Of course! Si entèl entèl fè l, you wanna do it, go ahead. Men sonje byen, entèl entèl ka pa gen kolestewòl, li ka pa fè tansyon, li ka pa fè sik, men ou menm k al fè sik lan w al met kouto sou ou menm nan, èske w ap ka geri byen vit? Non, w p ap ka geri. Pa panse ke paske yon moun fè yon bagay ou sipoze fè l, ou pa menm moun ansanm avèk moun nan. Moun nan te gen dwa marye avèk yon moun ki ba l rezidans, e tandiske ou marye yon nèg ki citizen, ou pa fouti ka jwenn rezidans sa. Moun nan te gen dwa al fè yon pitit ansanm avèk yon bèl fanm, ok, li fè yon bèl timoun, e tandiske w al kouche avèk yon fanm ki bèl, pitit ou a pi lèd pase gorilla. Nou toujou met nan tèt nou, oh si tout moun ka fè l, mwen ka fè l tou. Non, pa janm met sa nan tèt ou. Met nan tèt ou, si moun sa a ka achte two storage building, mwen menm mwen ka achte 3. Anpil fwa nou menm nou limite tèt nou. Ah, bon m al met dèyè m kote m chita. Si Tony pa t ap ka achte tèl machin, kote mwen menm m ka al achte l? E tandiske Tony te ka pa achte l, Tony pa gen bon kredi. Men ou menm ou gen bon kredi. Ki veut dire ke poukisa w ap desann tèt ou? Nou toujou ap kite moun manipile nou. Moun manipile nou tout jan. Menm nan gason moun manipile nou. Gen de fwa, lè zanmi an panse ke li ta pran nèg la nan men, li di, ah pitit, tan evolye kounye a, kote w soti avèk papa sa, se madan papa w ye? Nèg la p ap fè bab li, nèg la parèt tou granmoun, cheve blanch, bagay, nèg la toujou ret anndan kay, nèg la pa renmen soti, pa renmen se lòt bò bagay konsa. Men an reyalite, pran 5 minit gade zanmi w, gade tèt pa w pou w wè ke si w pa parèt pi jèn. Nèg kap, nèg pa w la ka pa renmen soti, ok, men tandiske ou menm ou konn kote l ye. Men nèg pa l la ki toujou nan lari a, èske w konn si se yon zenglendo l ye? Non w pa konnen. Nèg pa w la li menm nan, li ka pa renmen abiye l desenda, li toujou rete ansanm avè w, ou pa gen fanm k ap fè w fè kolestewòl, ou pa gen moun ke vire tounen pou al tcheke nan telefòn yo. Gen moun yo tèlman renmen tcheke telefòn moun, yo vin tounen yon sekirite gad. Ok, prrp moun nan al nan bathroom nan, l al nan shower, ban m tcheke telefòn li pou m wè sa kiyès k ap tekste l jodi a. Oubyen ke si moun nan poko vini a 11 è di swa, humm, moun nan rete bò fenèt la. Quelle assurance, je suis sauvé. Tann mwen, e pa papa w ki pase la? Non, se pa li menm. E tandiske pa w la ka toujou ret anndan kay, men pwoblèm sa yo ou p ap janm genyen yo. Ou p ap gen vakabòn ki pral lonje dwèt sou mari w. Ou p ap gen vakabòn ki pral manke w dega. Nèg paw la ka pa abiye l tankou l up to date but guess what? Respè l gen pou ou, zanmi w lan, mari l pa gen respè pou li. Mari l soti lè l vle, l antre lè l vle. Mari l pa mande l opinyon sou anyen. Gen moun ou wè y ap viv nan yon fwaye, moun sa se yon fotokopi l ye, anyen ankò. Moun sa just nan kay la, yo just di entèl entèl gen madanm oubyen entèl entèl gen mari that's it. Men paw la li menm nan, anvan pou l al chanje machin li an, l ap gentan rele w, cheri, tande non, mwen te nan lari a wi, mwen wè ke yon bèl Isuzu, sa w panse ke si m ta pran tèl Isuzu sa this and that, ou di non l ap di enben ok cheri pa gen pwoblèm. E tandiske paw la li menm nan, li ka parèt, pa l la li menm nan, li ka parèt sou li, e lè sa l ap reyalize, oh, kot machin nou an? E, oh, m te sonje machin nan depi semèn pase, m pa t gen tan pou m te di w sa. Ou pa ka wè vi on zanmi w, ok, pou w ap konpare tèt ou ansanm avèk on zanmi w. Mwen gen yon sèl challenge deyò a, my biggest challenge is myself. Pa gen moun k ap di sou tèt mwen pase m. I know when I'm wrong. I know when I'm right. I know when I need to continue and I know when I need to slow down. And guess what? Pa gen okenn moun ki ka manipile m. Pa gen okenn moun ki ka vire m, fè m tounen tòti. At the end of the day, guess what? You only have one person to answer to, which is yourself. Lè w nan soufrans, se ou menm k ap soufri pou tèt ou. Se pa zanmi ki te voye w al fè operasyon an. Lè w ap pran wonte, se ou menm k ap pran wonte pou kont ou, e pa lasosyete. Sispann viv pou lasosyete. Ah, si m kite ansanm avèk fi sa, sosyete a pral di konsa ke se yon vakabon m ye, sosyete a pral pran m pou sa m pa. De ki lavoum de la sosyete? E sosyete a ki peye bil ou? E sosyete a, lè w bezwen yon bagay pou w achte, lè w bezwen 200 dola, ok, lè w ap soufri, e sosyete a ki achte medikaman pou ou? Gen anpil moun, yo toujou pè pale ansanm avèk yo, yo di konsa, ah, m pa konn kòman m pral adrese tèl moun non. Men guess what? Ou wè moun ki moute yo sansib pou li a, gen anpil zanmi se konsa yo ye. Zanmi ki toujou la ansanm avè yo a, zanmi k ap ankouraje yo a, zanmi k ap sipòte yo a, yo pa pran moun sa pou anyen non, poukisa yo pa pran w pou anyen? Paske yo toujou wè w anfas yo. Men moun yo konn abitye rele moun nan di, ah m pa gen tan kounye a non, m trè bizi kounye a, ok, I'm very busy, call me back later. Se li menm yo bay pi gwo enpòtans. Nou gon mantalite ki fonksyone backward. Ok, moun ki prezan pou nou se pou yo nou absan. E tandiske moun ki absan nan lavi w se pou yo ke w prezan. E konsa tou gen anpil timoun ou wè ke manman yo ap soufri ansanm avè yo, manman yo ap fè edikasyon yo, pa gen yon grenn gason nan lavi yo. Ok, ou wè ke papa a just bay manman an gwòs lan, se manman ki A, se manman ki Z. Ok, anpil lè gason ayisyen yo ansanm avèk yon pitit se lè yo ansanm avèk madan marye a. Depi yo pa ansanm avèk madan marye a, yo pa konn anyen de pitit. Ki ve dir ke ou menm ki jèn k ap gade, gen kèk nèg w al frekante, ou te mèt tou met nan tèt ou you gonna be a single mother. Gen kèk gason w al marye ansanm avè l, ou te mèt prepare kes ou paske very soon ou pral antre nan court house la pou al divòse. E konsa tou gen moun ke w al frekante, ou pa gen dwa janm fè pwogrè nan vi w. Moun sa, se deficit l ap pede fè w fè deficit. Si telefòn nan fèk soti i12 la, li sipoze genyen l. Si soulye a ki fèk parèt la, soulye a chè, li sipoze genyen l. Gen moun ki pa renmen fè ekonomi, se konsa yo ye. E ki ve dire ke ou pa ka bay tèt ou pwoblèm pou ap di konsa, oh, fi sa fè m fè twòp depans. Men se depi nan vandredi ou te konnen kiyès ki te nan men w. Se pa lè w fin fè 5 an, 10 an, 15 an ansanm avèk moun nan pou w ap di, oh, I'm tired, I can't do this anymore, this and... Well, you've done it for like the last 8 years. Another 10 years is not gonna kill you. Gen de mòd gason ki nan men w, ou sipoze bwè anpil energy drink. Nèg sa tèlman fè w pèdi enèji w, vire tounen w ap fè move san. W ap fè move san pou tout bagay. Nèg la gen dwa pa fè anyen ki mal wi, the fact that ou konn kiyès ki nan men w w ap fè move san pou granmesi l. Pi devan, ou son moun ou sipoze ap fè ekonomi pou w ka make sure ke pou gen medikaman tansyon, medikaman sik, medikaman kolestewòl, guess what, because ou gon nèg energetic nan men w. E gen de fanm ou gen nan men w, ou sipoze travay di pou ka make sure ke pou ka gon kòb pou pacemaker, paske fanm sa, e pa heart attack sèlman l ap fè w fè. Vire tounen l pral fè kè w sote. Ou te gen dwa nan travay, e tandiske ou konn ki mòd de fanm wi ki nan men w. Televizyon ki just on sèlman ou tande vwa yon nèg k ap pale, epi broup, aryè kadi a pran w panse ke yon lòt nèg ki lakay ou. Men sa pa vle di fanm nan se vakabòn non li ye pou sa. But ou konn ki mòd de fanm ki nan men w. Se konsa tou gen de moun ou wè nan lari a ou wè l ap soufri, ou menm kòm zanmi l, pa vin di l kisa mari l ap fè. Li deja konn ki mòd de mari ki nan men l. Ou menm kòm yon zanmi, gen de bagay ou wè ke zanmi patnè w ap fè, ou pa bezwen vin di l kisa madanm ni ap fè. Li konn ki mòd de madanm ki nan men l. Li konn gen, li gon madanm ke ki pa manje anyen k frèt. Moun nan fè 8 an l marye ansanm avèk madanm li. E pa ou menm ki pou vin di l ki mòd de fanm li genyen, li konnen. Of course li konnen. E konsa tou, gen moun, ou panse ke se konnen yo pa konnen se yon vakabon ki nan men yo? Yo konnen se yon vakabon, but guess what? Yo abitye avèk vakabon yo. Yo deja konn kisa yo gen, yo pa konn kisa yo pral pran. Yo reziyen yo. Men yo pa bezwen ou menm ki ap aji, ki ap fè pòz ou pi bon pase yo pou ap vin di, oh, tande non e Diana, m te wè mari w wi nan yon strip mall la, lè m di w sa, mari w t ap gade dèyè yon fi, oh thank you very much, I don't need your comment, guess what? Li konn ki mòd de nèg ki nan men l. Li konnen se yon vakabon ki l, li pa bezwen ap mache pou l di konsa nèg la se yon vakabon, li konnen, li reziyen l. Li konnen, sou dezyèm ane maryaj la, li konnen, ki vle di ke pa bay tèt ou pwoblèm. Se ou menm k ap fè heart attack deyò a, li menm li p ap fè heart attack. Paske guess what? Li deja pran yon medikaman anti-cardiac pou l pa fè kè. Li konn ki vakabon ki nan men l, li p ap kite vakabon an. You know why? Li deja envesti tout kòb li nan vakabon an. Men yon sèl bagay li konnen ke jan vakabon sa ap mennen vi l, li deja pran yon bèl life assurance sou vakabon an. Lè vakabon an sot tonbe, lè sa Bondye ap fè l gras. Men l pa bezwen ou menm kòm zanmi k ap vin di l konsa ke, oh, ou konnen mari w vakabon, m wè mari w ap koze avèk yon fi, m wè mari w ap. Moun nan deja konn ap sibi strès sa deja, li pa bezwen pou aji pou mete sou tèt strès li. E konsa gen nèg deyò a, yo konnen madanm yo se yon vakabòn. Yo pa bezwen pou ap vin bay konsèy, pou ap di konsa ke, oh poukisa w te marye a fi sa, bagay konsa. Pa gen moun non ki bezwen move bagay. Tout moun ta renmen gen yon bon bagay. Men gen anpil moun yo tèlman se yon bon aktè, bon aktris, ok, ou vin wè vrè yo menm nan aprè le mariage. Men, si moun nan deja envesti tout lajan sa a sou vakabòn nan, ou panse ke l pral kite vakabòn nan konsa? Non! Misye pa egare! Ou gen dwa wè madanm li ap fè tout bagay deyò a, ou panse misye egare? Li pa gen egare! E ou ki egare? E ou menm k ap bay tèt ou pwoblèm k ap vin ba l tripotay? Li konnen ke li gon bèl asirans sou tèt vakabòn nan deja. Pou jan manzè ap mennen vi l, si yon sida pa tonbe sou li, e pou l di gen Bondye. Oubyen ke si yon lòt madan marye pa al touye l, li te mèt di gen Bondye, ki vle di ke li pa egare. Gen moun ki vrèman entelijan, y ap fè strateji yo, ok, nan sans intelligently. Ou pa bezwen vin di l konsa ke li gon madanm pye lejè nan men l. Li deja konnen ki mòd de fanm li gen nan men l. Hein? Gen kèk bagay li p ap di w, ok, menm si dwèt ou santi, ou p ap koupe l voye l jete. W ap teke dwèt ou, w ap bay dwèt ou tretman. E konsa tou, madanm ki nan men l lan, li konnen l pa ka chanje l. Men guess what? Li gon bèl life assurance sou tèt vakabòn nan. Pou lè vakabòn nan vin mouri, se pa li menm ki pral pase mizè pou l al antere vakabòn nan, ou t ap ri l. Lè vakabòn nan mouri, at least, l ap tire tout bagay li te fè. Gen moun ou panse egare yo egare? Investment li an pa prale an ven non. Lè vakabòn sa oubyen lè vakabon sa mouri, l ap tire kòb investment li an wi. Men kounye a ou menm ou pral di konsa ke, oh, kounye a depi entèl entèl fin gen kòb la, li pa wè m. E pa wè l pa t wè w non. Lè l te nan mizè l, ou pa t pran pitye pou li. Olye pou te ka soulaje l ou menm, ou t ap montre ke se ou menm ki gen pi bèl vi pase l, se ou menm ki gen pi bon relasyon, pi bon fwaye pase l. Ki veut dire ke gen de fwa aparans twonpe, ou gen dwa panse se yon bon nèg ou gen nan men w, e tandiske ou gen yon nèg aksan grav nan men w. E konsa tou gen moun tou yo konn ki maladi ki lakay yo, yo pa bezwen w ap ofri yo tretman, yo deja konn kisa remèd la ye, yo pa bezwen di w. Si w pa ka ankouraje moun nan pou w di konsa pitit m ap priye pou ou, pitit m konprann mizè w pa vin di moun nan anyen. Gen moun se manipilan yo ye, gen tout sòt de manipilan. Gen moun tou, vire tounen, yo te deja wè w, oh, bèl timoun tankou w, m gen pitit mwen an ki single la, m ta ka wè w ansanm avèk pitit mwen an wi. E an reyalite, si pitit li an te bon konsa, e ou menm li t ap wè? Si pitit ou, si pitit li an te bon, e pa ou menm li t ap wè. Li t ap deja wè se yon blan, avèk yon blan pou pitit li a ta ye. Men ou menm ou gen 30 an, 40 an, ou poko ka jwenn yon nèg di w will you marry me, w ap bay tèt ou pwoblèm, w ap di konsa, epi manmi si w vle m pitit fi w, m pa gen pwoblèm non, m ap tann li manmi. Manmi an, se yon lòt magouyèz li ye, manmi an k ap di konsa, cheri, m konnen ke tan an di, ou pa bezwen pè, m ap achte rad maryaj la pou ou, ou konprann, paran w ap fè lòt rès lan, e fanmi nou pral ye, n a met tèt nou ansanm. Epi ou menm w ap di konsa, ah, m renmen ti granmoun nan, manmi an renmen m anpil wi, oh my God! E tandiske se pongongon l lan wi, pongongon l lan gen 40 an, li pa janm vle kite kay la, l ap eseye ke pou l kole kwòk la anba w. Men ou menm ki pa konn anyen, lè w vin marye, ou kòmanse wè ki mòd de pongongon ki nan men w, kounya ou pral di granmoun nan konsa ke, manmi, tande non, e Woubens kòmanse ap ban m pwoblèm nan kay la wi, m pa konn sa pou m fè non manmi, kòman w ka ede m, humm, pitit, humm. Pa di se wont m ap fè w wont non, men depi yon moun fin marye kounya, se granmoun ou ye, Woubens se mari w, Woubens pa responsabilite m ankò ok, men yon sèl bagay m ka fè pou ou cheri, kòm m wè ke ou se yon bon timoun m ap priye pou ou. E tandiske lè malfektè l la te rete lakay li a, poukisa l pa t di l t ap priye pou li? E lè l fin mare pongongon l ansanm avè w e kounya l di l ap priye pou ou? Epi moun legliz yo pi mal tou wi, yo gon mòd menm si yo konnen moun nan pete fyèl ou humm se Bondye ki konn chanje, priye Bondye, Bondye a fon mirak, e distans pou Bondye fon mirak ou deja anba tè a e lè sa yap di konsa ke oh poukisa l pat kite moun nan, m pa pral dil poul kite moun nan, men l te gen dwa wè kisak bon pou li kisak pa bon pou li. Kòman yo rele sa? Yo rele sa manipilasyon. Gen tout sòt de manipilasyon. Gen moun ou wè vire tounen k ap ba w konpliman, se manipile l ap manipile w. Gen moun ou wè ti krik ti krak l ap ba w lajan, se manipile l ap manipile w. Gen moun ou wè ke ki toujou ap ba w konsèy, se manipile l ap manipile w. E konsa tou gen moun ki bezwen tout enfòmasyon, l ap manipile w. Ke Bondye m nan beni w, ke Bondye m nan gide w, ke Bondye m nan fè wout ansanm avè w you guys. Have a wonderful day. Bye. Bye bye.